K-Dub. VIV, baby. Depi timoun lakay di m pou m respekte fanm mòn. Depi timoun lakay di m pou m respekte fanm mòn. Depi timoun lakay di m pou m respekte fanm mòn. Respekte fanm mòn. Respekte fanm mòn. Depi timoun lakay di m pou m respekte fanm mòn. Depi timoun lakay di m pou m respekte fanm mòn. Depi timoun lakay di m pou m respekte fanm mòn. Respekte fanm mòn. Respekte fanm mòn. Pa respekte tèt ou, yo p ap respekte tèt ou. Gen nèg ou kraze bounda madanm yo, y ap kraze bouda tèt ou. Yo ka fè w fou, fou. Bagay sa s on danje, li ka fè w pèdi de je w. Si w pa chwazi metrize w. Son moun ki ba w la, ki nèg pa de nèg yo kidnape timoun nan. Kisa? Ya, nèg yo kidnape timoun nan. Kilè? Lè depi avan lè nèg yo kidnape. Mezanmi Jezi, ki bò? Pa konn ki bò? M pa konnen. Pase rele yo rele m, yo di m sa m pou di bon fanm fason bon nouvèl la. Oh, mezanmi, mezanmi. Kòman, yo pa ba l telefòn, li ta pale ansanm avè m, li ta di m sa k tou. Bon, ou konnen, otomatikman, depi ke bagay sa fèt, ou p ap janm bay moun nan telefòn. Se moun. Pase lòt fason. Ou p ap janm bay moun nan telefòn. Se moun ki gen, k ap fè bagay, se li menm. Moun yo enkoni ap rele m, m pa konn kiyès. Petèt gen dwa se li menm yo ap rele. Ou konn, mwen sa m pa pran menm. Kòm bagay sa fèt, m konnen. Ebyen sa yo di, ki negosyasyon yo fè, kisa yo di, sa y ap fè, èske y ap touye m? Mezanmi Jezi papa, kot pwoblèm soti? M pa ka ba w plis enfòmasyon de sa ankò. Oh mezanmi Jezi, kisa m pral fè, kisa m pral fè? Ebyen di m non, ban m yon konsèy, kisa m ka fè? Ban m yon konsèy, ede m. Ebyen, tout fwa m panse kanmenm l ap rele kanmenm. Ret tann lè l rele. Ebyen ok. Mezanmi Jezi. Ou pa konn moun ki fè aksyon. Moun ki fè aksyon ou pa konnen yo. Men poukisa yo dwe fè bagay sa mezanmi? Gen de bagay sa pa dwe fèt. Paske otomatikman moun nan fè, li pa si ke tout moun konnen ka fè la, sa arete moun nòmalman. Ebyen sa m ap fè la, oblije mete kò m nan lari an, petèt pawòl la fè bri a fè plis eko, m a konnen kisa pou m fè, si se, si se. Si Moles fèk soti, li kite wè sa pa vle vini, mwen toujou konsa, lè li soti la paske. Non m ap tann li vini, m ap pale avè l, men m pa pral di sa k pase a, m pa pral di sa pou m pale ansanm avè l, apre sa, m a konn sa m ap fè, fò m met kò m nan lari a, m al konnen kisa k pase, kòman, poukisa yo pran l, bon kwè, non, ti blan pa gen madanm, li pa gen madanm, m ta di se madanm nan fanm moun li dwe ale, se mwen ti blan genyen, li pa gen madanm, m pa konnen, paske l di m li pa gen madanm, nan peyi sa e sèl pou fanm, pou moun ta fè yon bagay konsa avèk pou kòb, ti blan pa gen kòb. Kisa? Se yon flimon. Ou pa ka flimon, m pa konn kiyès ou gen, kiyès. E Momo wi ki voye m kote w. Ou pran valiz ou anba bra w, ou pran. Ay, mwen konn nèg andeyò, si m ap mache, si yo ban m yon zaboka, fò m ka fouye ladan. Men kanmenm, men pa antre konsa kwa, ou pa ka antre kay moun konsa, ou pa ka pase. Non, men vini, ou mèt vini. Kote makout mwen dèyè a. Li pa gen bagay yo konn fè pou yo, non. Ou mèt vini avè l, w ap mete l la. Ah, ok. Mèsi. E m mèt chita. Wi, ou mèt chita. Ou genlè sot lwen jan m wè w sou la. Ah, oui, je suis venu loin, oui. Oh, ou pale fransè? Eh, eskize, yo bliye ba w lamen. Ah, ok, yo di bay maladi dèyò. Fò m pa konnen tèt mwen cho. Tèt mwen cho, genlè son kout kleren pou m al bwè paske tèt mwen cho a bagay sa m pa konn sa m fè. Se pa kleren ki pral sove moun. Eseye met tèt ou an plas pou konn sa w fè. Dakò? Ebyen ok, mèsi anpil paske ou te chèche jwenn avè m pou ban m nouvèl la. Wi, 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 ap di m bagay sa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm cheri. Ebyen ok. Ou di ou pa bwè alkòl menm, men son byè m pote pou ou apa. Men kanmenm, ou gentan vin ansanm avè l. Ou gentan avè l. W ap pran kanmenm. Yeah man, pa gen pwoblèm non. Sa t gen cheri? Men yo. Ou wè sa, sa te pi bèl, sa te pi bèl. Monchè, tout bagay anfòm bro. Monchè, si m kapab di w, se yon vizit doktè m te vin ba ou, paske men, sa k gen avè n ap pale menm. Ale non, patnè m. E gade, nou gen pou n pale. Pa gen pwoblèm non. Paske fòk n al bwè ti gwòg nou menn. Pa pwoblèm, m ap tann ou. Li gen moun nou pa fò nan alkòl, men n ap di nou kanmenm. N ap teke kanmenm. Pa gen pwoblèm. Pase wè m kounye a, m pran vè alkòl la. M kontan wè w wi. Dakò cheri. Dakò, pa gen pwoblèm. Cheri, sa t gen menm? E, jodi an la fò w ban m manje. E patwon an te voye m kote w, li di, li di, e, Bagay ou konnen nou te antann nan, kouman ou ka jere sa, epi m pa konn kouman bagay yo ye, donk konsèy i do voye mande kouman ou ka fè ede i jere bagay yo, men, nèg sa e fanmi w, baz. Non men, non, se yon bagay ou vin regle, w ap regle l. Paske ou menm ou konn nan fanmi, ou konn nan bagay. Patwon, sa patwon an genyen menm? Sa patwon pase? Gad kouman i sanble. Non, regle, regle, sa pou regle, sa patwon an genyen? Non, madan May, madan May ki gen lè ap bay pwoblèm, li gen lè voye mande kouman, kèk konsèy, kouman ou ka ede jere bagay yo. Men ok, kouman ou wè bagay yo ye? Kouman ou wè bagay yo ye? Woy, pastè! Se, tan daprè se de verite se je. Li bagay ap byen mache! Fanm nan pouse kòn sou li, wi. Pouse kòn. Li mande bat li wi. Hey! Pastè se zen sou zen. Lòt jou, lòt jou li toke tèt fanm nan wi. Li fè tak. Men Bobi te di l yon bagay. Te di patwon yon bagay. Patwon pa janm pran sa an chaj. Men ou menm kòmsi ou nan kay la, kòman ou relasyon an ye wè, pase m wè fi a nan lari a l ap mennen. Mwen sou yon bèl machin wouj. Wi, wi, i gon zanman ki rele, m tande e kouzen, poutan mantò se e non may ye. Pastè se e pa ti koze non. Kòm se pastè w ye, i bezwen konsèy pou l konn kouman i ka jere bay si yo. Pa menm bezwen moun jodi ki jou? Jodi a jedi. Jodi jedi konn sa w fè. Enben jodi a tou cheri sa m te mande w la fò w n al fè shopping nan paske w konnen pou wikenn nan n ap sòti. M ka gentan al achte bagay m bezwen yo. Konbyen kòb ou bezwen? M ap vide kòb sou nou cheri, m al fè m al fè shopping. Di mwen sa m ap fè pou ou. Mwen pa gen likid la nan moman la. Se ke ou pral sou kanè a, w ap pran sa w bezwen. Dakò? Pa fè gaspiyay non, m konnen nou. Non, m p ap gaspiye. Ok cheri. Enben ok cheri. Dakò. Enben sa m ap fè, m pral regle sa avan lè m vini pou m tou pase achte bagay pou m fè manje a. Kote ou ban m manje pou mwen jodi an la? Enben ok, m ap fè shopping cheri. Jodi an la, konnen. Non men m konnen patwon patwon an tout bagay ap mache paske patwon an gen konsèy ankò ki konsèy l ap Ah non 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 li gen dwa bezwen paske mwen menm kòm granmoun m pa la kay bon ou konn se travay m ap travay yo gen dwa pa koute pawòl an mwen bon m pran sa kou m konnen pastè. Men jan m wè ou sot lou pase ou sot Ah wi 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 m mache anpil solèy la cho. Solèy la cho wi pas. Sou yon ti dlo wap bwè ti dlo kanmenm. Ooh li tap fèm ben. M tap di mèsi. Men Bobi li pa Bobi pou li ta mande pou baby. Ah Bobi se pa m pa konn moun ki Bobi a non se yon lòt mesye yon gwo mesye nwa e près. Bon non men ou pa pèsonèl tou? E non e nèg sa okontrè se li lage dèyè ti blan ki kouzen nan wi. Men gon moun ki dim Patwon an, se pa bezwen patwon an tou, patwon la gon moun dèyè ti blan, èske se vre? Wi, m kwè, men genlè se sou bagay sa li bezwen pale ak ou tou, paske yo genlè pran ti blan an wi. Yo genlè pran l wi. Yo pran ti blan? M tande yo tòk tòk li wi. Pastè, se pa ti pawòl ki la a non. Bagay la gen lajistis. Non, m ap bezwen, m ap bezwen pran ti blan. Bagay la gen lajistis. Pou yo abiye konsa, konsa patwon an wè yo vin la a? Sa, non, sa se, e mwen k abiye tèt an wi. Men patwon, e patwon w? Bagay m te achte. Wi patron li banm kòb lòt jou li banm li banm 1000 pyas. Eyy lèm fè sa m abiye fre wi pou tout kòb la. Pran yon ti dlo pou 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 filme pou mwen. Wi silvouplè mèsi. Paske janm wè pou mwen janm wè fò yo sot men ou pa peye machin nan janm wè. Mwen janm sèk e m sòti lwen men m mache a pye. Men kot kòb machin patron pa wè. Eyy. M ta achte pen avèy nan wout. Wouyy pastè. M kontan wè w wi. Lòm tou sa. Mwen kay lakou kay ou bèl wi pastè. Wi wi men paske m byen kontan. Gade zanmi pastè. Non m kontan wè w m kontan wè w. Gade zanmi pastè. Sa se yon jwèt. Sa yon jwèt. Apa se yon jwèt li vire. Wi se yon jwèt li vire. Eyy genlè gen kouran. Ti dlo pou konfime mwen. Men pastè lèm diw sa se pa blag afè ok mèsi bon ay delivrans ooh mèsi jezi ay sa fè kèlke jou hein. Wap bwè wi. Ok. Eyy mwen yon ti jan bay. Non, yon dlo glase li ye. M pa ah m pa twò abitye a bagay sa yo non. Se sa. Li cho m santi l boule m. Ok, ok men sa w fè. Fin pran nan wap di patwon an pou mwen, map tann li jedi pwochen. Ok pastè. Pase map bezwen li menm pèsonèlman avan mwen bezwen fè yon ti pale avèk li. Ni pase map chache wè Bobi tou pou Bobi ka la. Epi m ka fè yon ti reyinyon avèk yo, aprè sa m ka rive kay madanm nan. Enben, ok pas, pa gen pwoblèm, m ap bay nouvèl la. N ap kraze. Wi. M bliye si se kore. Non, pa pa. M te wè w, m te di w, pou m di men kote w pase. Ki wè m kanpe kanpe, m byen alèz, m ap tande mizik. Èske ou konn ti blan menm? Ou konn ti blan? Ou pa fè kon patnè wouj pase la silvouplè? Yo, yo mande w kiyès, Ou mande misye bagay misye pa ka ban misye bagay menm. Yo, mwen te di, mwen te wè yo. E kilè konnen yo ka vin fè m kite zòn nan? E men wi, wi, wi. Hey, oh, oh, e lè w t ap tann mwen an? Nèg yo mete m nan zen. Ki zen sa? M te di nèg yo ap chache m, nèg yo pase nan yo di mwen te wè yo te pase. Men nèg yo vini, yo fè m menase di m pou m bay kostim lan pase pou yo ale. Ebyen men, si y ap fè w menas, se pou w desann kay bay pou al pote plent pou yo wi menn. Paske lavi w an danje la. Paske si moun yo pran Ti Blan yo konnen, yo, tout moun konnen se kidnape yo kidnape Ti Blan. Y ap vin konnen se ou ki pale baz, y ap tiye w wi. M prale kabarè la m al fè plent. Fò w ale baz, paske lavi w an danje la. Sa k pase? Fwaye m tèt anba, m pa gen kontwòl mari m. E pou m byen di w, m gen 3 jou depi m ap chèche mari m, m pa janm ka jwenn li. Kòman 3 jou a? E 3 jou w ap chèche pa wè li pa vin nan kay la? Non, m pa gen kontwòl li. Men ou pa pase kot fanmi li, ou pa konnen kòman sa ye? Tout kote m pase, m pa janm ka gen kontwòl li. M rele l nan telefòn, m pa jwenn li, se mesaj m ap jwenn. Li konn dòmi deyò deja? Bon, depi kèk tan, li pa konn fè tout tan sa deyò, men li konn dòmi deyò pafwa. Depi lè fwaye m tèt anba, li konn dòmi deyò, men li pa konn fè tout tan sa deyò. Sa k pase? Kòman w konn fwaye m konsa? Paske depi aprè maryaj la, tout bagay konsa, ti. Bon, aprè maryaj la, nou te vin, nou t ap viv byen pwòp. Nou t ap viv byen pwòp, toudenkou, e m pa konn sa k pase Ti Blan, l ap viv, l ap viv, m tande l gen lòt fi. Men tande m tande l gen lòt fi a pas, pou m byen di w, m pa janm gen prèv de sa. Ok. M poko gen prèv de sa, m pa ka di si l fè l a si l pa fè l. Ebyen ann tou desann, ann tou desann paske e timoun nan zòn nan ye m pa vle pou vi w kitan gache la baz pou yo al tiye w la pou nenpòt bagay ann ale. Ann tou al kabarè pou nèg yo. Li gen anpil zanmi. Èske ou pa chache konn kot zanmi l yo pou ta konnen kòman sa ye? Bon, pou afè zanmi an, m pa konn tout, m pa, a vrè di m pa konn tout zanmi Ti Blan. Ti Blan nan lari a, e djòb Ti Blan ap fè a, m pa ka konn tout zanmi l. Men moun mwen rekonèt nan zanmi l yo, mwen pase kote yo, yo di yo te avè l kèk jou, men yo pa janm jwenn li. Mwen menm tou m pede rele l, m pa ka jwenn li. Sa pase? Bagay sa e tout bon li ye vre wi. Yo resi yo pran ti blan vre wi. Kisa? Avan yè madanm li ap pede kriye li bezwen wè mari li pa ka wèl, lap chache ti blan pa janm jwenn. Non, ti blan fè twòp fò yo ta pranl. Bon moun yo tèlman bagay sa tèlman domine yo menm pitit la madanm nan pa ka jere se mwen t oblije pranl. Oh li nan menw? Wi. Epi avan yap chache yon ti blan. Pitit. Kot ti blan ye? Y ap chache l, yo pa wè l. E menm gon zanmi m ki di konsa, li wè yo t ap, yon moun t ap kouri dèyè ti blan, moun nan menase l, bagay pou l moutre ki bò ti blan pase. Kounya l moutre, l oblije moutre kote pou yo pa tire l. Men bagay la pale, men yo ka panse se li menm ki pale pawòl la. Wi, tèt chaje. Kounya la, m di l pou l al kabarè. M mennen l, sot mennen l kabarè la, pou l al pote plent pou yo, paske yo ka tire l, yo ka tiye ti gason an pou granmesi. Paske mwen tande tou, pandan w ap di sa pase m te gen yon mesye ki di mwen sa ke yo dèyè ti blan. Ke lè mò parèt la, mò parèt trè tris, ke m pa konprann. Kòman pas yo dèyè ti blan, poukisa, sa l fè? Wi se sa ke anfen w vin la di m yo dèyè ti blan. M te pale ti blan pas. Pas m te pale ti blan pas. Non, chita, chita, chita. M te pale vini. Gade kote ti blan lage tèt li. Non, bon, ou konnen. Men jodi a, w di m fè jodi a fè 3 jou ou pa wè l. M pèdi ti blan. M pèdi ti blan. Èske ou pa gen nimewo l la, ta se bon mwen la m fè yon apèl mwen. M pèdi ti blan. Èske ou ban m nimewo l la? Mwen wè. Pas, ou kwè nimewo l la nan tèt mwen la. Tèt mwen gentan pati. Men se chache l pou wè nan telefòn nan. Tèt mwen gentan pati pas. Bon, nimewo a pas, ou kwè se pa ta 36 34 65. Enben, si l te poze l, m pa kwè yo t ap fè l bagay sa non. Genlè bagay madan patwon sa menm. Wi, e pou sa menm yo pran l wi. Paske non ti blan nan tout sòs. Ti blan pa bon, gon kote l pa bon. Li nan tout sòs. Fwa sa genlè yo resi prann tout bon. Wi yo prann, si l te poze l. Si l te poze l yo pa t ap pran l. Men a tout sa madanm nan, ou konnen, menm si ti blan ap fè tout bagay sa yo, se madanm li, l oblije. L ap oblije fè tout bagay. Li gen madanm marye, poukisa l pa rete a madanm li? Nenpòt 4 fanm wi ti blan gen. Oh oh! Ekip foutbòl l ap fè. Ou konnen. Bon madanm nan menm ap pede kriye, l pa ka manje, menm kò l pa ka kenbe, li bezwen mari l. Kounya la men menm ti pitit li pa ka jere. M oblije pran l. Tèt tèt chaje. Enben, e pawòl sa m te vin di pou m di pitit li pase la. Ebyen, ou wè la, m ap pral lakay ou, m pa, m jwenn ou nan wout la, m tou. M pa ka jwenn li non. M te pale ti blan. M pa ka jwenn li. Wi, e konsa, depi avan m ap rele l, m pa janm ka jwenn li. Pase jan m wè la, kòman w viv ak timoun yo nan kay la? Bon, konbyen jou pas? Chak jou pas m oblije ap bay timoun yo siwo pou yo dòmi paske chak jou yo se yon sèl chanson. Manmi kote papi, manmi kote papi, m pa konn sa m pral di yo. Sa tris. M pa konn sa m pral di yo pas. M te pale ti blan pas. M te pale ti blan. Tout tan m ap di men sa m tande, men sa m tande, toujou ap di m non se pa vre, madanm se pa vre. Se pa vre, m konn al nan cho. Men jan m di sa, sa son deblozay wi k pete la nan fwaye sa. E deblozay vin pete nan fwaye a tout kote deblozay. Ebyen pas, al nan madanm moun pas, mari fi a, mari fi a lage dèyè lè sa m te ka di. E sa, e a sa m wè l sanble wi pas. Men se sa ke m vin aprann men M poko fin konfime lè nou jedi map gon reyinyon. Donk sa mwen fè pou mwen se kontinye chèche e oka ou dwe priye tou, ou dwe kontinye priye pou mari w pou ka konnen kòman li kote li ye men pase kot fanmi an tou, fè fanmi an konsa fè manman l konsa papa l konsa. Kouman kòman bèlmè w ye avèk ou? Li pa bon vre jan? Wi bon, yo te konn, yo te gentan konn kòman fwaye a te konn te gentan ap vire, yo pa twò, yo pa ban m chay pote non pas, yo pa ban m chay pote. Ebyen, men bon, m pa gen anpil bagay, men m ap chache yon ti bagay kite pou jedi e vandredi, pou ka bay timoun yo, lè w vin la, pou ka kite pou ka bay timoun yo. Paske, men m panse kanmenm avan vandredi, lè w vin la pou fè yon ti enfòmasyon ke ti blan vin lakay li, paske m panse sa, paske m panse ti blan, li ka kote oubyen brè l sou tou, e se konn brè k li bwè. Non ti blan pa konn bwè. Menm on vye, menm on vye boutik nou te travay nou redi nou fè ansanm. Boutik la vin fè fayit nèt. Bon pou timoun yo la, pou timoun yo al lekòl chak jou pou m ap fè bwat. Okipe timoun m pa konn sa m pral fè. Kounye a e pi mal. Men, men, men bon, m panse li gen kèk moun li gen, li pwòch avèk yo. Fò jere tcheke yo pou wè, pou konn kòman sa ye. Men kanmenm, mwen di w m ap kite kèk ti bagay pou ou, pou Vandredi. Se vre, tande. Ebyen ok pas, mèsi davans. Men bay kò w kouraj, ou pa bezwen pè, twòp pou dezole, twòp pou dezole twòp, mete fanm sou ou. Non, ou pa bezwen kriye cheri. Sa ti blan konn fè menm? Bon ti blan se transpò bagay transpò l konn fè, al pran siman nan sina, transpòte l tout okap. M pa di non tout peyi ap fè livrezon siman. Men ou pa panse ou pa gade sou machin nan la ou wè machin nan kanpe? Bon m al nan pakin nan la m al gad nan pakin nan la m wè kamyon nan. M wè kamyon nan sè ke l pa an vwayaj. Li pa an vwayaj men kanmenm m panse ke n ap priye epi pou Bondye fè gras paske non pa kriye pa kriye twòp tande pa kriye paske mwen pa gen anyen Bondye pa ka fè tande ti cheri. Bondye ka fè tout bagay, Bondye ka fè tout bagay. M te pale di blan, m pèdi mari. Non, Bondye ka fè tout bagay. M te pale di blan. Bondye ka fè tout bagay. Pa bezwen pa kriye, n ap priye, se pou pa gen anyen mwen kouraj, tande sè. Sè m priye wi. M ale. Dakò. Mesye, sa tris men. Dakò, pran swen pitit la wi. Wi pitit, ou konnen moun yo lan pwoblèm. Wi, fò m pran swen byen pitit mwen. Ok. Ala koze mesye mezanmi woo. Yo, ou konn sa k fè? N ap fin, n ap tann ti manzè rele, pou ti manzè vin pot kòb la ba nou. Epi, sa fè, ou wè kòb patwon an? M pral rele, m pral voye foto a bay misye. Ou konn sa m di w la? Pou misye pot, si misye pa pot, si misye pa pot rès kòb la ban mwen, m p ap, m p ap, m p ap, m p ap, m p ap ka livre misye. M p ap ka livre misye. Kòm misye te di m pa touye l, m p ap touye l. Nou p ap touye l, nou p ap touye l. Si te mande l vivan, ba misye vivan. Si misye gen kòb tou, papa. Si misye ba nou, si fanm nan moute kòb la, ba nou kòb la doub. Yo, brase m ap brase. with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new.